Kèt mesye. M pa tann dat m kanpe la mesye. M bezwen yon ti fanm m pa ka jwenn. Yon ti grenn m bezwen la m kanpe lontan la m pa ka jwenn. Ebyen, jan m wè la, gade ak kabrit yo m pral pale la. Oh oh! Wè GPS ka te lage videyo sa. Lè m rive m al gade. Bonswa. Bonswa. Jan m wè genlè anvi kidnape m. Waw, yon bèl anj tankou w, menm si w ta gwo ti konsa m pap janm ka kidnape w. Men m pa konprann reyaksyon w lan, mwen m di w bonswa w vin bare. Aprè tou, si m ta vin pou kidnape w m mete w nan yon vitrin, sa pa enposib? Waw, gen dyalòg tou papa. Oh! Se ala Judex mesye. Vè misye ki tap banm remèd poul te touyem lan mesye. Men kijan w pral fè pou gratèl la pase. W ap achte yon ti sachè klowòks, ou ka mete l nan yon ti veso tou epi w brase l. Epi pou w bwè menm, si w jwenn tankou ti pil tou menn ou ka pete pil la. Epi tou, ou vide l anndan nou bwè menn. Ah ok. Mesye, fò m ta fè yon bagay pou misye. Fò m blaze misye kantmenm. Paske avè l te manke touye m. M pral wè sa m pral wè sa pou m fè pou misye. Mesye, ok, m konn sa m pral fè pou misye wi. M konn sa m pral fè pou misye. An pasan, m pa twouve w mal non. Vrèman, ebyen m ka prezante m, non pa m e Jidex, e ou menm? Kisa di? Ebyen mwen kontan rekonèt ou Jidex. Bral blaze piti a. Bral blaze piti a. Waw, ou fè m anvi renmen. Bon frè! Bon frè! E pa ou menm y ap rele la? Kèt men, sa misye vin fè la menm? Sa vin kraze feeling mwen la wi. Ak genyen menm, timoun ap kriye wi frè. An, ou gen madanm ou gen pitit pou okipe, epi tou wap vin di m fè w anvi renmen, blofè. Oh, gad sa misye fè m. An, ou gen madanm. Oh, gad sa misye fè m.